Kijan w kapab efase yon aryè plan nan yon foto oubyen ki kote w kapab jwenn yon foto san fon lib de dwa pou fè montaj ak nenpòt ki afich la? Se sa nou pote pou ou nan videyo sa. Pandansetan n ap di w pa ezite like paj la, abone avèk nou pou w ka jwenn plis videyo e lèse yon kòmantè pou w di kòman w apresye travay la. Pou kapab fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon. Fòk ou telechaje l sou telefòn ou. Li rele Pixar. W ap wè li, mwen genyen l sou telefòn mwen deja. Dayè, tout travay, anpil travay afich mwen fè sou telefòn e travay montaj videyo, Pixar vrèman, vrèman ede m. Se yon bòn aplikasyon. Ou dwe genyen l. Si ke ou poko genyen lojisyèl e pou travay foto. Men menm si w genyen l, ou kapab itilize Pixar, paske mwen menm tou mwen genyen sou laptop, men mwen itilize Pixar paske li pèmèt mwen travay pi rapid. M konn ap mache, m ap travay, m chita ak patnè m, m ap travay sou telefòn mwen. An nou ale rapidman. Men avan menm m ale nan kòmansman travay la, vèsyon Pixar pou gen an se vèsyon crack la. Vèsyon crack la se vèsyon ki pa peye a, sa vle di ou pa bezwen kòb pou itilize l. Si w bezwen l, w ap ekri mwen bezwen vèsyon crack la nan kòmantè yo, epi mwen menm m ap voye link lan pou ou, pou w kapab telechaje l. Konsa, trè senp. Men si ke w pa gen vèsyon crack la, w ap al peye le mwa. E m konnen ou pa gen kòb, li pa fasil pou ou, men vèsyon crack la, san okenn risk ou kapab genyen l. Ann ale rapidman, m ap ouvè aplikasyon Pixar. Ou pral wè aplikasyon Pixar, lè w ouvè l, li vin parèt konsa. Pou w kòmanse pwojè w la, w ap ale rapidman nan kote w wè ki genyen siy plis la. Ou peze siy plis la pou ajoute pwojè w la. W ap vin wè li kadran an parèt konsa. Ou prale nan vyèj, ou peze vyèj pou kapab antre nan tablo de bord ou. Ou antre nan tablo de bord ou, kounye a w pral ajoute pwojè w la. Si se yon videyo kèlkonk, kòm se yon foto, ou pral retire fon foto sa, ebyen w ap prale e pran foto a ki sou galri. W ap prale la nan ajoute foto. Ou pran ajoute foto. Yon fwa ke ou fin pran ajoute foto, pa egzanp, mwen menm, ou prale nan galri. Pou ale nan galri w, w ap prale la kote w wè k make resan epi ki genyen fòm V a, ou peze V a. Vwala, ou vin jwenn tout kote ou gen foto, si se Facebook kèlkonk, kòm e nan galri ou pral pran foto a, w ale sou galri w. W ale sou galri w, ou pran yn sèl fwa. Ok, lè w rive la, kounye a ou prale gade ki kote foto w genyen an ye a, epi that's it, ou retire li rapidman. Mwen menm, ban m ba nou egzanp, mwen m pral pran nenpòt foto, kòm se yon egzanp m ap ba nou, nenpòt foto, men nou menm si se foto nou, si se foto yon star kèlkonk, ou ka pran l. Mwen menm, m ale la, m ap pran nenpòt foto, nenpòt foto moun nan, ki foto m ta pran, m ap pran yon foto, w ap wè m gen yon pakèt foto la, gen nan yo tou e mwen k retire fon yo. Ok, mwen pran foto Zidane sa. M pral retire fon foto Zidane sa. Ok, mwen agrandi foto m la pou m ka wè l byen. Pa bliye, epi la, avan menm ou retire fon, fòk ou seleksyone. Kote ou seleksyone, se nan check la, ou tcheke, ou di ou pran l. Ok, la. Kounye a ou gen foto pou retire fon an. Gen de fason pou retire fon an. Premye fason an m pral montre nou, ki trè senp, se w ale, ok, ou wè kote ou wè k make siprime a, epi ou pran li, ou tcheke l, ba ou. Lè sa li siprime l pou kont li. Ou wè, fon ale, ou jwenn foto Zidane nan san fon. Ou ka ajoute l nan videyo w ap moute, ou ka ajoute l nan nenpòt lòt bagay. Sa. Ou wè, sa e premye fason. Lòt fason ankò, ban m, m pa seleksyone. Oubyen, ok, ban m seleksyone l pou m ka montre nou lòt fason an. Men m pa seleksyone e pwojè a, m ap retounen. M retounen. Ok. Ou wè m retounen? Ou wè, si w vle ale kote w te ye a, ou peze sa. La, ou retounen. Mwen retounen de, pou m montre nou dezyèm fason nou ka retire fon an, ou ale nan dekoupaj. La, ou ale nan dekoupaj, pèsòn, fas. Si se vizaj la senpleman w bezwen, ou pran fas. Pa egzanp, ou wè. Ban m apèsi pou w ka wè travay ou fè a. Peze sa, ou wè. Kòm e pa li m bezwen, mwen pa pran l, mwen just peze flèch back la, mwen retounen. Se Zidane menm m bezwen, enben m pran pèsòn. Epi l ap dekoupe pou kont li. Epi mwen tcheke la, oubyen mwen gade apèsi a, mwen wè l bon, m di ok, epi mwen tcheke. Baw. Ou wè la? Travay mwen ok. Men dezyèm fason ankò, si se foto yon star ou bezwen, gon lòt fason ou ka jwenn li. Ban m retounen nèt. Mwen retounen, mwen pa sovgade l. Mwen ale nan vyèj. Konnya, si se yon foto, an nou di m bezwen yon foto Neymar, Cristiano, nenpòt sa li a, mwen ale la nan otokolan, ban m retounen pou nou ka wè. Ou ale la nan otokolan, otokolan, epi ou ekri non moun ou bezwen an, Cristiano. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Juventus, pa egzanp. Moute. Mwen gen Cristiano la. San fon. Ou wè l? Cristiano san fon, ou ka travay nenpòt sa ou gen bezwen an. Pa bliye abòne avèk paj la la pou w kapab jwenn plis videyo. Nou fini, leson yo trè eksplisit. Si w pa konprann yon bagay, ekri m nan kòmantè a, epi n ap fè w konprann li. Pa bliye mande m vèsyon crack Pixar nan kòmantè yo pou m ka voye.